Medam, mwa avril la kòmanse wi, ann fè yon ti challenge. Yes. Pou mwa avril la medam, n ap leve chak maten, n ap bwè yon ti green juice, ok? Si w pa gen sa, ebyen achte bon kou fèy, blende li, bwè l chak maten. Sa se youn. N ap bwè anpil te. E pa nenpòt te non, n ap bwè te pou enflamasyon. M pa konnen pou nou menm, ou konnen ki te m renmen, alright? M gen te sa, m gen te ti te Herbalife mwen, mwen gen te vè. So chache yon te ki reyèlman bon pou enflamasyon, pou bwè chak jou. Si w ka pran 2 gode pa jou, li bon. Youn le maten, youn apremidi, oswa youn le maten, youn anvan w al dòmi. Ok? L ap ede nou anpil avèk gonfle, avèk dlo ke nou kenbe kòm fi, espesyalman lè nou gen règ nou. Waw! Ok? Sa se 2. Twazyèm bagay n ap fè medam, n ap waist train. N ap waist train san rete. 6 èdtan, 8 èdtan, 10 èdtan. Ok? So, m gen 2 ke m mete, men ni, mete sa pou m fè egzèsis, paske m renmen andedan sa, lè l plase lan po ou, li fè w cho, li fè w swe, so m renmen sa. Lè m fin fè egzèsis, m chanje, m mete sa, paske li chèch, e l ap pi kenbe mwen pou ka bay vant la fòm. Alright? So, sa e twazyèm bagay n ap fè. Katriyèm bagay w ap fè, medam, fòk ou fè li, eseye fè l, ranplase yon manje avèk yon shake. Sa vle di ke lè maten, pa kouri fè ze avèk pen pou manje, bwè yon shake pito. Oswa apremidi, pa kouri al achte diri kole sòs pwa, bwè yon shake pito. Oswa ranplase dènye manje w la, ok, di nou avèk yon shake. Dènye manje w la a 7 è di swa, fè yon shake pito. Epi that's it. Ey, ey, ey! Bon, medam, finalman, egzèsis. Fòk ou fè egzèsis, medam, li trè enpòtan. M pa bezwen konnen kisa w fè, men fò w fè mouvman. Monte sou stepper w la, bisiklèt, oswa al mache chak jou. Mache chak jou. Ok? So, fè 5 bagay sa yo, medam, pou mwa avril la, pou nou wè si nou ka kase. Alright? Pou nou fè sexy girl summer.